Katalia! Katalia! Oh oh. Wi, fi m. Oh oh! Apa w ap sot anndan w ap ranje rad ou, sa w t ap fè la? Non, m pa t ap fè anyen non. Ou kwè w pa t ap fè anyen? Ah, m di w m pa t ap fè anyen, ou pa fè m konfyans? Ok. Oh, m di w m pa t ap fè anyen, sa w bezwen? Bon, w pa vle kite m gade. Oh oh. M pa nan diskisyon avè w. On ti kòb m pot pou ou la, 400 dola. Eskize m tou wi si w wè l twò piti. E paske m gon ti sòl 10,000 dola pou m touche. Depi m annik fin touche l, m ap vin wè w. E m pa prete non, fò m al fè on bagay wi. Oh oh! E kwa te di pa gen moun anndan? On kouzen m k anndan wi. Kouzen w? Wi. Ou panse si w te di m ou ta yon kouzen w anndan, ou panse m te pral fache pou sa? Ebyen men sa w ap fè. Men 200 dola. Bay kouzen m mwen pou lè l prale pou l ka peye machin. Mèsi. Kouzen m kite 1000 goud pou ou! Mesye, fè m ap lage! Li mawozo. M di l e kouzen m, li kwè m vre wi. Ah, kouzen m kite kòb mwen wi. Figo, ou pran 1000 goud la vre. Anben ban mwen l, ban mwen l. Ann al fin fè bagay sa yo cheri.